Hey! Hey! Kote w prale? Alò, e pa lòf li pale? Mwen menm, e mwen sot boutèy mwen atè a la m ap chèche direksyon pou m kouri. Mwen m konn se zonbi w ye wi. Mache sou mwen tande a zonbi a. Pa nan kò mwen. Bon, rete. M tou vin sou mwen. Ah, ok, ok. Vwa sa m konn tande lè w vivan vre. Lovely! M pa di w Gougoulou, dekwè Gougoulou fè yon travay pou ou, se travay li fè pou ou. M te gentan kote Gougoulou, Gougoulou ki fè w pale. Paske mwen menm, m pa te ka kite sèl grenn vye zanmi m nan rete bèbè pa pale konsa. Oh! Zanmi! Sa Gougoulou ye, yon Jezi l ye? Yo men nan moman la e Jezi, Jezi nou ye, pa e se ou ki fè w pale. Jezi nou, Jezi pa w kounya, e pa Jezi pa m. Paske e pa li menm ki mete m deyò la. Nan tan sa, e pa Gougoulou w la ki te mete m deyò, tande. Ki moun ki mete w deyò? Enben, non moun ou pa vle tande a, e li menm ki mete m deyò. Ban m non l m wè. Bon, ban non l pou wè. Enben, Jezi de Nazarèt ki anlè a, se li menm ki mete m sou pye m la. E pa Gougoulou la. Paske m pa konn, menm Gougoulou te fè m malad, e menm li menm ankò ta fè m geri ankò. Ban m di w, ou te pase kay misye bout pye a anba? Ou wè gen kleren, konbyen w bwè maten an? Gade nou ap. Mwen e bay ta fè w ap pale m la, w ap pale m de, w ap pale m de Jezi, yon pakèt senyè, ou genlè te, ou te pase lakay granmoun nan anba? Ban m di w, wè Lovely ou te konnen ayè a, e pa li menm ki la jodi a. Lovely chanje konplèt. Man. Enben se lè w ye detan chak inèdtan w chanje. Epi chak minit ou chanje. Menm blag, menm sou griyen dan m pa sa yo ankò. Kounya m pa sou, m pa sou bagay, se pa li menm ki la. Lovely chanje kounya. Ou wè kounya, m son moun ki achte. Mwen se nan Kris. Konbyen kòb l achte w? Daline, m santi ke ou timoun toujou pou konprann sa m ap di w la wi, men m kwè yon lè kantmenm w ap gen matirite pou konprann sa m ap di w kounya. Ok? M te menm jan ansanm avè w. Wè si w pa ka konprann, m pa ka ba w pwoblèm pou sa paske m te menm jan ansanm avè w. Si kounye a Bondye fè m gras, li fè m ka konprann, ou menm m kite w la toujou w ap konprann yon jou kantmenm. Ou wè demen si Dye vle la, se plonje m pral plonje la. M pral batize. Kounye a m pral moun Kris la nèt. Lovely, nan degre sa w kite moun chòche sa yo mete w? Mwen di sa w vle Daline, se kiyès moun ki ta fè m. Donk Bondye voye moun sa yo sou wout mwen pou yo delivre m. Ah Lovely, je w chèch vre Lovely. Ou pa bon moun non. Sa m t ap di w zanmi mwen. Ay rantre legliz pou ka touye ma pitit madanm pastè yo pi byen. Pran pòz ou legliz. M ap bay madan pastè nouvèl la pou w chòche. M pa tay bay li wi. Kòm m ka santi m lou pou m pataje. W a pataje l pou mwen e bon patajè ou ye.